Bagay sa a, ou pa ka, pa gen okenn moun ki ka di, men pòt de sòti, yo di wi, gen bagay lòt peyi. M di lòt peyi a, chak peyi gen koutim yo, chak peyi gen fòm yo, chak peyi gen jan yo wè kesyon yo. Nou menm nan CNDD a, se, m ap repete sa ankò, se yon pwoblèm de feblès enstitisyon nou yo ki mete nou nan nivo sa a. Fò n klè e nèt ladan l. Paske si n pa t gen feblès enstitisyon yo, avèk de politisyen, moun k anndan gouvènman, moun nan sektè prive, ki alimante mesye sa yo, nou pa t ap lan nivo sa. Fò n klè e nèt sou sa. Yo di w sa, yo di w se sektè w sot site la yo, ou sot site la yo ki alimante yo, yo di w sa. O kòmansman, ban m ban nou egzanp. Lè yon jèn gason, nèg la kandida. L kandida, li kandida, epi li pran yon nèg kòm sekirite l oswa yon chèf katye, kòman l rele a. Chèf katye a tèlman vin pwisan, li pran yon lòt nèg dèyè l. Lè l pran lòt nèg la kanpe dèyè l ankò, politisyen sa ba l yon zam wi. Epi l pran yon lòt nèg dèyè l, li menm ankò, li di monchè, ou konn sa k pase, fò m chèche yon bagay la, gen tèl gwoup ki pral atake m. Gen anpil gwoup yo, se konsa yo kreye. Anpil ladan yo. Lè gen de kote nan menm sektè prive yo, yo di w, ann pran egzanp, yo di w konsa se moun ki te, kòman, se ajan kominotè. Se nèg ame. Fò nou klè ladan l. Nou menm nan CNDDF, premye kote n t ap pran frap, se te nan pwòp palè nasyonal wi. E m di l la maten an wi. Sa vle di kisa? M konnen sa pral fè yon pakèt bagay sou twal la, men men di l. Paske kisa l ye? Gen anpil moun ki te konn anndan an, pafwa, y al kote mesye yo, fè yo kòmanse tire, agoch adwat, epi sa w tande a, yo di yo pral rezoud pwoblèm nan, epi yo pran yon voum lajan nan men otorite yo. Otorite yo menm pa vle bagay la fè bri, yo bezwen kenbe pouvwa oswa yon bagay, olye yo ranfòse enstitisyon yo, epi y ale, yo bay lajan. Moun nan separe yon ti lajan, l bay mesye ame yo. Se Anpil ladan yo ka temwanye sa. Yo pa, yo di m y ap pale yon jou. E yo di m y ap di moun yo. Men mwen, m pa vle fè fuit an avan, kòm mesye sa yo, lè yo di w bagay maten. Se di w ap di nou la, se de moun anndan Palè Nasyonal ki konn alimante gang yo, fè yo chofe lari a pou ke yo menm yo kapab jwenn kòb pou yo retounen alimante ankò. Se sa w ap eksplike la? Mwen di w genyen, mwen ba w 3 egzanp. Mwen ba w egzanp, gen moun menm, yo site non yo. Pa egzanp, mesye, yo te toujou ap pale de li, men men m pa t verifye l, pa t ka di se misye vrèman ki te pote kòb bay nèg yo, e mesye ki te pran bal la. Men, imajine w. Non de ki mesye ki te pran bal w ap pale? Ansyen minis lan. Ansyen minis lan. Jean Fritz Jean Louis? Wi. Yo te toujou di se kòb li te pote e bay moun yo. Men menm mwen pa t verifye l, mwen pa t vle di l. Men. Wi, men li te di se pa vre, se pase l t ap pase nan wout la, li t ap pral Kafou. Men jisteman, si se pa vre, si se pa vre, pa gen pwoblèm. Men rimè a toujou kouri jis pandan m ap pale avè w la. E nèg yo di konsa, yo te genyen, yo te gen kòb pou yo te ba yo, yo pa t ba yo l. Kiyès moun ki pot kòb ba yo? Nan nivo w ye la, w pa nan rimè ankò, piske w pale avèk mesye yo. Se nan zòn Vilaj sa te rive. Mesye Vilaj yo di w se sa l te vin fè? Anèl pa la ankò, m pa vle pale de li. M p ap di anyen sou sa. Anèl pa la ankò. E, men li te pale avè w sou sa? Li te pale avè w sou sa? Anèl pa la ankò, paske si w al fè yon bagay kòmsi se mò a w ap reveye anba tè, e sitou de moun ki gen move souvni sou sa, m pa vle pale de sa. Men grenn bagay m ka di, moun sa yo k ap ale, k ap ede mesye yo, osnon moun sa yo k ap fè mesye sa yo nan nivo yo ye a, fò yo gon yon jou, fò konsyans yo kòmanse repwoche yo, fò yo kòmanse kale yo. Fò enstitisyon leta yo, egzanp DCPJ, lapolis, mennen ankèt, gwo ankèt sou yon seri de moun tou nan peyi a, pou yo wè nan ki nivo yo ye. Paske nou menm nou wè mesye yo anba sèlman. Men fò n gade lòt bagay yo wi, paske mesye yo pa sòti tèlman al lwen. Epi pou yo gen tout zam sa, pou yo gen tout minisyon sa, pou yo gen tout pouvwa sa, pou yo gen tout estrateji sa nan men yo, ki di fò nou gade bagay la pi pwofon. Ki lòt egzanp ou t ap bay? Ou bay yon premye, ou te di gen de lòt egzanp w ap bay. Gen lòt egzanp m ap bay ankò. Lè w wè w nan yon katye, lè w wè w nan yon katye, ou gen yon jèn gason ki benyen, l mete rad sou li, l sòti, ou pa gen okenn nouvèl sou li. Lè yo rive nan baz nèg yo, nèg yo manje, yo bwè, lè yo pral lakay yo, yo ba yo mwayen. Men, si lapolis vin, ou kraze a moun sa nan lari a, li pa gen okenn enfòmasyon sou li. Pa gen okenn enfòmasyon sou li. Se di, m panse, e fòk gon prezans lapolis estratejik nan lari a pou ede nou konbat ensekirite. Paske ensekirite a, l p ap konbat avèk operasyon non. Menm si w te retire DG lapolis la aprè midi a, ou mete nenpòt lòt DG, sèl Granmèt la, gran linivè, osnon sa m pa wè yo ka fè yon mirak, pa mirak wi. Se popilasyon an menm. Chak moun gen wòl pa yo pou yo jwe, pou yo di, bon, monchè, jounen jodi a, mesye, ann kanpe la. Ann nou ale sou yon lòt pwen. Kite m poze w de dènye kesyon sou kijan mesye yo alimante. Resaman, gon yon kout filè ke DCPJ fè. Yo reyisi arete 2 endividi, don youn ladan yo nan Dèlma 40 B, ki te gen 5 fizi AR 5 e 4500 dola ameriken grenn, se sa pòtpawòl lapolis la te di. E mesye sa yo, paraît-il, e zam sa yo se gang yo konn vann li. E se te yon mesye ki te nan BSAP, epi gon lòt mesye ki te nan polis palmantè. E ou gon kòmantè sou sa oubyen èske w sipri lè w tande de eleman nan antite sa yo enplike nan mòd aktivite sa yo ou pa? Non, m p ap etone paske gwo, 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 gwo machann yo se jèn nan katye popilè yo, jèn moun ki nan enstitisyon yo toujou kotwaye pou yo vann avèk. M panse gen enstitisyon yo ap mennen ankèt, m pa vle di yon bagay pou deranje, men m vle pou yo, pandan yo jwenn mesye yo, ale pi pwofon, fouye pou n konnen kote yo sòti. Epi lè sa a n a wè gwo pwason, paske sa e ti pwason yo ye, ti bagay dè, ti bagay piti yo ye. Ok. Ou konprann? Men gwo pwason sa yo, men dat, nou gen plizyè fwa, bon, gon oditè ki sot di m la, ay tan n ap pèdi a mesye Dorcéna la. Bon, e se opinyon oditè a, li responsab de opinyon li, men li ekri m li, e pou m pataje l avè l. Men ou gen kèk tan w ap di ou te fè rapò sur les 11 familles, etsetera. E ou si rapò sa a te fèt e l pa Prezidan Jovenel Moïse te di se rimè, li pa t janm jwenn li. Prezidan Moïse te doute de sa. Ou si rapò a fèt avèk les renseignements appropriés aux services concernés pour les interventions nécessaires, Mesye Dorcéna? E pou m m pa pral reponn oditè a, si l konprann sa m ap pale la, li te li dwe pran leson pou l konn kijan pou l pwoteje tèt li nan ensekirite pandan m ap pale la. Gen anpil bagay m ap di la, M pa di yo jan m ta dwe di yo, men m di yo pou moun k ap fè nan lari a, moun k ap pou yo pwoteje tèt yo yon jan pou yo pwoteje yo. Sa se yonn. Sou kesyon mesye ki ap vann zam yo, e m ap di depi sou premye minis PM Lapin, e lè sa yo te fèk nonmen. Nou te fè yon rapò, nou te mete l nan yon pli kachte, nou te bay li. Nou te di l, nou, paske sa k fè m pa ka di li gen dwa resevwa l, li gen dwa pa t resevwa l paske l pa t la. Men nou te bay li nan primati, nou pa konn si rapò a rive jwenn li, si l pa t rive jwenn li. Men nou te bay yon seri de done estratejik e enfòmasyon m pa ka di la sou radyo a, yo pa otorize m di. Men, m panse gen bagay ki te dwe fèt avan n rive la. Paske, lè nou te rive nan komisyon an, nou menm, nou pa t al, nou pa t al chèche sou mesye ame yo sèlman. Nou t ap gade kote ensekirite a sòti, nou t ap gade kote pwoblèm sa a ye, ki meyè solisyon e nou kapab rezoud li. Mwen pran anpil ris. Lè m di m pran anpil ris la, paske gen anpil menas sou tèt mwen, nou menm nan radyo a, nou gen dwa pa ka di l ke mwen menm mwen la, m ka di l, nou, m konn pataje kèk enfòmasyon avè nou, m gen anpil menas sou tèt mwen pèsonèlman. Nou gen anpil menas sou chak grenn moun ki nan komisyon CNDD a. Chak grenn moun nan komisyon an, kòmsi yo gon, kòmsi se yon epe k sou tèt yo. Men, epe a sou tèt nou, sa pa vle di anyen pou nou, paske menm si nou ta tonbe jodi a, depi gen yon solisyon ki jwenn nan Ayiti n ap chèche a, sa p ap deranje m. Mwen menm, pandan m ap pale avè w la, m ka tonbe, m mèt tonbe, m p ap gen pwoblèm pou sa. Paske, pwoblèm nan, nou pa ka kanpe pou n ap gade l chak jou, epi yon moun ap fè bè yo. Imajine yon moun ki fin vann yon zam, epi l parèt lakay li, fin vann, epi l rele pitit li vin manje avè l sou tab. Lè l mete yon boutèy diven, se san moun li bwè. Lè l mete yon mòso vyann, se mòso vyann moun nan lari a wi l manje. E m toujou di l, yo di, nou menm nan CNDDR, lè n te rive a, nou te chèche konnen ki kote pwoblèm nan te ye. E ou wè l te kòmanse, epi apre sa l kanpe. Nou pa konn poukisa l kanpe. Kite m mande w, ou gen mwens mwayen, je présume que ransèyman lapolis, ministè enteryè, ministè lajistis. Kòman w fè konn sa w konnen e yo menm yo pa konnen? E pa konnen, yo gen dwa, m pa di yo, m pap di yo pa konnen, m pap di yo konnen tou. Paske fò m pran prekosyon, paske nou menm se pa mwayen n te genyen, se de volonte, e lè n te nan katye yo, pou evite tout jan de movè enfòmasyon, nou te jwenn, nou te jwenn kèlke bagay, nou te jwenn pa rapò avèk mesye yo tou, ki te di se pa sou nou pou yo vini, se kote entèl pou y ale. Entèl? Ki entèl? E gen enstitisyon ki responsab pou sa, m panse lapolis, lajistis dwe fè rès yo. Se pa nou menm. Ann fini avèk dènye sa, paske lè nou. Chak lè m fè entèvyou avè w, bagay la sanble on kòman on teke zoom. Bon, fini. Men si dokiman sa. Non, teke zoom, teke zoom. M ap chache de enfòmasyon nan men mesye Dorcéna, mesye Dorcéna l gon jan li ban m de driba la, mèsi. Mesye Dorcéna, dokiman sou, dokiman ap pale sou fanmi ki genyen, ki nan vant zam avèk minisyon nan peyi a, ou di w te bay premye minis lapenn. Si dokiman an enpòtan konsa. Non, m pa di m te bay lapenn sèlman. M pa di m te bay, m di w mwen bay, paske pa bliye, si w al gade nan. Ou bay li nan biwo l sou pi kachte. Eskize m, eskize m. Si n al gade nan, men, on moun pa Leta, gen kontinite anndan Leta. Si n ta bay yon moun li, si se li anrejistre, nou gen kopi a, nou gen tout bagay yo. Men nou pa t pran kopi pou sa paske nou pa t vle. Men jou a nou te gen kopi, jou nou te depoze dosye yo. E gen lòt moun anndan. Rebay li ankò jodi a non, nou bay dokiman an. Rebay li non. Pran opinyon piblik la a temwen. Tann mwen ti moman. Bay yon kopi, bay yon kopi nan primati, bay yon kopi nan pwotektè sitwayen, bay minis jistis la youn, bay enteryè youn. Bay yon kopi nan òganizasyon dwa moun. Si moun sa yo, si moun, eskize m, eskize m, wi, wi. Si moun, nouvo gouvènman sa, kòm li poko chita avè nou ofisyèlman, nou pale avèk yon moun nan leta, nan pli wo nivo, men se mwen menm ki te pale avèk li. Men li poko chita avèk komisyon an. Komisyon egziste toujou? Komisyon egziste toujou? Li la, li la jiska prezan arete a la. E si lòt gouvènman yo pase, yo di yo pa t genyen l, e yo ta, m ta renmen yo vin fè yon konferans de près osnon fas a fas avè nou pou n mete tout bagay deyò. Ah, donk apre gouvènman lapè an, ou bay lòt yo l ankò? Chèf, gen anpil bagay ki fèt, yo te kòmanse travay sou li. Fò m di w sa yo te kòmanse travay sou li, yo te kòmanse arete moun sou li. Yo te kòmanse arete moun sou li, wi. Yo di yo tèlman te genyen l, yo kòmanse arete moun sou li. Si yo te genyen l, yo kòmanse arete moun sou li, poukisa kontinite a pa fèt? Gon pwoblèm. Gon koupi nan mitan an. E yo pa janm mete nou, yo mete nou an difikilte, yo pa ban nou mwayen, yo pa janm fè anyen swivi. Chak bagay nou di nan peyi a, Nou pa vin di l nan radyo non. Ban m tou di sa la pou tout moun k ap tande dans le monde. Sa w wè n vin pale nan radyo yo, nou pa vin di l la. Nou te gentan di otorite ki te plase pou sa yo sa. Ok. Ok. E se lè w wè n vin nan radyo a, se dènye, se dènye rekou nou. Nou wè pa gen swivi, nou wè gen yon seri de bagay ki pa fèt. Nou vini, nou di bon, ok, mesye, ann pran responsablite nou demen si ve, n a di men sa k te pase. Men sa k te pase pou popilasyon sa pa konnen nou, nou menm nou te kou, nou, gade ban m esplike nou mesye Majik 9 yo, nou pa lan konivans ak pèsòn nan peyi Dayiti, nou pa genyen, nou pa bezwen pèsòn, bagay se ede peyi a jwenn. Kominikasyon an. Ok. Kominikasyon an gen ti pwoblèm. Mesye Dorcéna ou la? Bon. Fò l konkli, fò l konkli, fò l konkli pou nou. Alo, alo? Alo? Wi, sa kominikasyon gen pwoblèm. Rele pou n konkli non, pou n ka rantre nan editoryal ki nan depoze Nouvelliste maten an. Ban nou segonn, Greg, pou n ba l. Pou n ka rantre nan editoryal la, nou deja an reta sou lè a. Wi. Aktyalite, ankèt, analiz, wi, ce sont des spécialistes. Magic 9, Magic News. Ekip la solid. Wi. Bon, mesye Dorcéna, mèsi, wi. Ou di. Atan, ou tounen? Alò, Wi, mwen la, wi. Wi, avan nou konkli, gen oditè ki mande m pou m mande w, ou ka bay detay sou moun nan palè ki konn peye pou chofe baz yo, ki konn pran kòb pou al kalme baz yo? Yo te konn sou rezo sosyo, tout moun te konnen yo. E pa mwen k ap, m pa pral vin pale. Sa yo bagay di pase yo ye, kounye a nèg yo vin pran yon lòt fòm. Men, sepandan, lapolis, jiskaprezan, li gen dwa fè dizan, li gen dwa fè kenzan, e yo te dwe mennen ankèt sou sa yo, mennen ankèt sou tout moun, paske nenpòt moun nan peyi a, ou pa gen, kèlkeswa moun ou ye a, yo ka mennen ankèt sou ou wi. Mwen menm m ap di l, mwen, nou pran frap lan komisyon an, nou pran frap lan komisyon an, yo gen mwayen yo pral ban nou, nèg yo di, a, ki bagay ti mesye sa yo vin la, vin pale anpil. Pa, epi, nou ka rezoud sa. Epi, men kote l ap mennen nou. Kilès? Pi devan, pi devan, pi devan n ap pale. Èske gon madanm ladann, nan moun ki konn al bay, bay yo? Mèsi anpil paske m pral antre. Èske gon mesye ladann? E de moun ki toujou ladann, yon fi avèk gason. Pa gen lòt. Ok. Mesye, nou konnen anpil bagay, nou pa vle di yo, men grenn bagay m ka di nou. Non, se ou k aktè nan nivo sa, se ou k pou di nou. Wi, men lè konsa, mesye, fò nou mande pwoteksyon pou nou nan komisyon an, paske yo lage nou avèk de men nou, de pye nou. Ok. Enben, lè sa, lè sa, lè sa nou menm nou, gen de bagay, si nou genyen de garanti, gon seri de bagay k ap rezoud, wi. Y ap rezoud epi y ap pale. E lè sa, n ap aji pi byen. Mèsi bokou. Men moun yo ta arete nan ka sa yo, se de enfòmasyon ki piblik, non? Wi. Ki moun yo te arete nan ka sa a? Genyen, te gen youn yo te arete Kwadèboukè, yo te gen yon sispisyon sou misye, yo lage li. Si, lè sa a dcpj prezante l nan jedi, epi nan vandredi yo lage l. Gen yon grenn moun ki te fè yon rapò e ki te pale de sa nan peyi a, li te rele Pierre Espérance. Kèlkeswa pwoblèm yon moun ka genyen lè m site li, paske mwen menm mwen pa vin fè politik a pèsòn, lè moun nan fè yon bagay ki bon fò w gen kouraj pou kanpe w te di l bon, e misye te gen kouraj, e Marie Yolène Gilles tou te di sa piblikman, li te di sa pa ka fèt, jiskaske komisè gouvènman, mesye Narcisse Don, Narcisse Don, jiskaske komisè gouvènman alepòk Maxime te remete yon manda dèyè misye e m kwè li gen yon manda dèyè l la e dcpj, bon, m pa pral antre nan sa, yo genyen, yo gen, mesye yo genyen bagay dèyè yo, gen enstitisyon ki pale pou sa, nou menm nou pa, e pa arestasyon, nou pa konn fè arestasyon. Non, li te du domaine public la, mwen m pa ka wè de kisa w ap pale. Ah, Narcisse Don, yon mesye ki te Kwadèboukè. Narcisse kisa? Narcisse Don. Narcisse Blanc. Ok. Dakò. Don. Don. Don, D-O-N. Ok, Narcisse Don. Ok. Ya. Mèsi. Li te gen yon sispisyon sou li. Anplis ankò te gen Juvenel Louis. E misye t al nan echanj katouch avèk lapolis nan moman arestasyon l jiskaske l te blese, m kwè l te tonbe, te sikonbe, yon bagay konsa nan lopital. Ok. Epi yo vin libere yo, malgre te gen sispisyon an, oubyen yo envestige yo wè pa gen chaj epi yo libere li? Mwen di w, dcpj prezante l nan jedi, ou mèt dcpj ka rele la. Li prezante l nan jedi, nan vandredi yo wè l nan lari. Ah bon? E lè sa a Maxime, Maxime ansyen komisè gouvènman, nou gen nimewo Maxime, rele Maxime mande l kote misye e sa yo fè avè l. Ok. Mèsi anpil pou. E di, ou wè risk yo pa piti. Sa w wè n ap pale la, se pa bagay piti yo ye. Se bagay gwo lajan yo ye, ke di nou menm nou pa gen pwoteksyon avè nou. Nou lage nan lari a tankou ti poul. Epi y asasinen yon prezidan, se pa nou menm ki pou bagay. Men menm depi se pou depi se pou laverite osnon pou peyi Dayiti, pou gen yon chanjman ladan l, m pa gen pwoblèm. Pandan m ap pale avè w la, m gen dwa ale, paske m pa vin fè m pa vin fè gwo wòch sou latè. Dayè sa m te fè yo, yo gentan fèt deja, timoun yo a pran direksyon yo vle sou latè. Mèsi bokou e m panse peyi a bezwen de moun fèm tankou nou pou ede piblik la, opinyon an, konn sa k gen la, paske sa k gen la l pa piti. M panse depi yon moun ap vann zam nan peyi Dayiti, ou se yon moun ki pa rayi peyi a nan dènye eta, ou pa renmen peyi a. Mèsi bokou. Merci beaucoup. Trè bèl Dorcéna, manm Mesye Dorcéna. Bon, nan ka sa tou, pa rapò a mesye sa a, mesye a gen dwa de repons.